Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, byenveni sou Kilouka sa w dwe konnen. Nan videyo jodi a mwen pral pale nou de polemik ki te genyen ant Will Smith e Chris Rock nan Oscar 2022 a. Aprè aktè komedyen Chris Rock te arive fè yon blag sou madanm Will Smith, konsa misye moute podyòm lan li fè yon gwo kalòt sou Chris Rock. Mwen rekòmande nou gade videyo a jiska lafen pou nou ka konprann kisa te pase. Nan dimanch ki te 27 mas la, se te 94 zyèm seremoni Oscar. Pou moun ki pa konnen, Oscar se yon pri yo bay ak gran selebrite Hollywood yo chak ane. Meyè aktè, meyè fim, meyè direktè, meyè ekriven, etc. An gwo, se yon pri yo bay nan endistri sinema a. Se konsa Will Smith te prezan ak madanm li Jada Pinkett Smith. Pa bliye Jada se yon moun ki soufri yon maladi ki rele alopesi. Pou ou menm ki pa konnen, alopesi a se yon maladi ki ka rache tout cheve nan tèt ou. Daprè lasyans, yon moun genyen 100 000 a 150 000 pye cheve. E alopesi a se yon maladi ki ka fè w pèdi 40 a 100 pye cheve chak jou. E selon lasyans, maladi sa plis atake fi, e sitou fi ki nwa paske yo pa gen twòp cheve. Nou pa rete sou sa, ann avanse. Si n ap gade foto sou ekran an, n ap wè Jada se te yon moun ki te gen anpil cheve. Ni se pa taye l taye l, se pa koup li fè, se maladi a ki rache tout cheve nan tèt li. Nan seremoni Oscar a, yon gran aktè ki rele Chris Rock fè yon blag sou tèt Jada, madanm Will Smith lan. Li di konsa, ann tande ansanm. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me. Keep my wife's name out your fucking mouth. Wow, dude. Yes. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's name out your fucking mouth. I'm going to, okay? Jan nou t ap gade l la, sa pase nan Oscar 2022 a. Yon gran aktè ki rele Chris Rock fè yon blag sou tèt madanm Will Smith. Li di, Jada, mwen pa ka tann pou m wè w ap jwe nan fim G.I. Jane, kote aktè ki jwe fim sa se yon tèt kale. Tout moun tonbe ri, menm Will Smith tonbe ri. Apre kèlke minit, Will Smith moute podyòm nan, li pase Chris Rock yon kalòt. E li tounen chita byen fache, li di retire non madanm mwen nan djòl ou. Li redi l ankò, retire non madanm mwen nan djòl ou. Se konsa anpil moun fè anpil kritik sou Will Smith, yo di l pa t gen dwa aji konsa. Men mwen menm m pa konn kisa k ap pase nan fwaye yo, m pa konn kisa ki t ap pase nan misye. E lè w renmen yon moun, ou ka plis sipòte yon bagay yon moun fè w ke ou wè yon moun k ap fè moun sa mal. E pou mwen menm se pa yon blag paske se pa chwa Jada pou l te taye cheve l, se yon maladi. Ou pa ka fè blag sou andikap yon moun an piblik ankò. Pou mwen menm se yon mank de respè, yon ensilt ke Chris Rock te fè anvè Jada. Aprè ensidan an te fin pase, Will Smith te remoute podyòm nan pou l t al resevwa pri meyè aktè de lane li. Konsa li fè yon diskou ki vrèman tris, ki vrèman touchan. Ann tande l ansanm. Se vrèman tris. In this business, you got to be able to have people disrespecting you. And you got to smile and you got to pretend like that's okay. I want to apologize to the Academy. I want to apologize to all my fellow nominees. But love will make you do crazy things. Mèsi pou pasyans ou, ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Si w apèn dekouvri chanèl la, pa bliye abòne, pataje l ak yon fanmi, yon zanmi. Konsa w ap ede nou agrandi chanèl la. Pa bliye kite nan yon kòmantè pou di m si w te nan plas aktè a, kijan w t ap reyaji. Se te yon plezi, tchaw a la pwochèn.